Yeah, epi komisè m tande ou tiye tout nèg mwen yo. Ou tiye anpil nan nèg mwen yo. Bon, ou pa mache pran rès yo. Mache pran rès yo. Ou konprann mwen, n ap fè foulay. N ap fè foulay, ou konprann? Tout sa k pase nan Tomasen an la, nou di se nèg mwen, pa vre? N ap fè foulay. Epi gon enspektè la li menm, enspektè sa li menm se dezòd l ap mache fè sèlman. Mache tiye moun pou Toto. Ou konprann? Mache tiye moun pou Toto. Malere, malerèz. Ou konprann? Se mache tiye pou Toto. Ou konprann? E komisè, fè yon lòt bagay pase tande. Se pa sa k pral fè valè w tande papa. Se pa sa k pral fè w moute grad ou tande menn. Chache lòt bagay pou ba w grad. Vin atake m pou grad ou ka moute tande frè m. Vini pou grad ou ka moute. Vin jwenn mwen pou grad ou ka moute byen. Tande frè m. E sa m t ap di, m p ap di anpil de nou. Epi tout moun k ap pale yo, epi chache enfòme. Tande. Anvan nou pale anpil, voye moute. Ou konprann? Anvan nou pale, voye moute, ou konprann, chache enfòme dabò. Ou konprann, epi nou konn sous bagay la, epi tou pou nou ka pale sa n ap di a, pou nou voye vant nou pi byen, ou konprann? Nèg yo ap fè difamasyon, ou konprann, yon fason pou yo fè wè yo y ap travay, fè tenten, fè teyat, ou konprann, mache tiye moun, e pran yon jèn al tiye, ou yo fè difamasyon, fè tenten, epi y ap di se nèg ti makak. Kot zam yo? Bay chèf de lapolis la zam nan non. Bon, chèf de lapolis la ba nou cha n ap travay. Montre l travay n ap fè a. Bay chèf de lapolis la zam nan non. Tout zam nou tiye nèg ti makak nou. Tout nèg nou yo nèg a zam yo ye. Bay zam yo. Konprann, bay zam yo. Jounalis k ap voye moute yo. Sispann voye moute konsa tande. Pale sa n konnen tande. Pale sa n konnen. Pale pwòp. Si n ap vann pèp la yon bagay, vann pèp la yon bèl bagay. Pa vann ni fo mamit. Ba l bon mamit. Ba l bon bagay, bon koze. M salye pèp ayisyen an, pi espesyalman pèp Tomasen, Laboul, Petyonvil, m salye nou. E n ap viv yon sitiyasyon nan moman an la, m pa nan wotè de sitiyasyon an. Men sa fè m eskize nou anpil. M fè tout sa m te kapab pou n wè si ta gon lapè nan zòn nan, pou tout moun fonksyone nòmal. Pa gen. E nou tout gentan konnen deja m ap batay pou enterè Matoto. Li ban m gang, li ban m lapolis, yon fason pou detwi nou, pou enterè nou, enterè fanmi nou, mete tout fanmi nou deyò. Sa k pi di kounye a nan moman an la, misye mete yon enspektè, yon enspektè rizye, vòlè visye, e se mache tiye inosan nan zòn nan, nan zòn Tomasen, mache tiye inosan, di se nèg ti makak. E oparavan misye tiye yon avoka nan Tomasen an. Misye tiye pastè. Misye tiye chofè kamyon a tout travayè nan Tomasen an. Di se nèg ti makak. Bon men sa k pi rèd la, misye mache pran moun, al tiye yo, di se nèg ti makak toujou. E enspektè Tomasen an, avan yè w al kay Toto, w al fè reyinyon. Ou pran yon pakèt nèg Dèlma, met avè w. Al kay Toto nan reyinyon, toujou ap sikile avèk nèg Toto yo, yo nan cha kounye a, nou nan cha kounye a, n ap sikile, mache tiye moun, di se nèg ti makak. E mache tiye moun pou Toto, pou 10 000 dola, epi di se nèg ti makak. Edgar, Cangé, Carlos, Junior, tout lòt nèg yo. N ap mache fè tiye moun nan Tomasen an, a tout Toto. Mache fè tiye moun nan Tomasen an. E inosan n ap mache tiye, di se nèg ti makak. Pandan nou tout konn kote m ye. Poukisa nou pa vin pran m? Konprann? M wè malgre yo ba nou cha, ou wè menm nan cha a m anvi pran nou. Tèlman m swaf nou. Ou wè nan cha a m anvi pran nou. E pa mache siye inosan, vin pran m mesye, nou konn kote m ye deja. Annik desann mòn nan, w ap jwenn mwen nan galèt la m poze. E la m toujou repoze m. Dayè m pa enpeche moun viv mwen menm. Nan moman an la, nou fè pèp Tomasen ap viv yon move sitiyasyon la. Toto, se ou k otè de bagay sa, se ou k koz bagay sa yo. Ay di la m fèt nan zòn mwen, m se timoun nan zòn mwen, m pa ka viv nan zòn mwen. E pa vre? Ou bezwen tiye nou pou enterè nou. Tiye fanmi nou poutèt enterè nou. E pa vre? Tiye pèp zòn nan pou enterè yo. Kòm pa gen leta nan peyi sa. On dal vòlè, visye. Ou konprann? Aye tout yo toujou konn vin manje lakay ou. Ou pa wè kounye a yo ba w cha, yo ba w cha pou met nèg ou ap sikile, mache tiye moun. Ou konprann? Mache tiye inosan. Epi on ekip jounalis ti visye ankò. E peye yo peye yo pou yo fè travay la. Ou konprann? E peye yo peye yo pou yo fè travay la. On ekip jounalis k ap di yo entènasyonal. Yo pa menm konn sa y ap di. Y ap voye tenten nan sa y ap di. Ou konprann? Yo peye yo pou yo fè travay la. An! Tout nèg ti makak e nèg ak zam yo ye menm. Tout nèg ti makak e nèg ak zam yo ye. Pou moun ap di l tiye nèg ti makak, kot zam nan? Moutre zam nan. Mache tiye inosan di nèg ti makak, e pa vre? Mesye, nou konn kote n ye a. Bondye fè Toto ak tout Edga e resèt y ap mache fè nan men gran nèg, ou konprann, yon ekip gran nèg egare. Ou konprann? Mache fè resèt pou yo bay enspektè a pou mache tiye moun epi yon dal ti visye nan garaj la. Ou konprann? Pou yo mache tiye inosan. Di se nèg ti makak. Mesye nou konn kote m ye deja. Nan mòn mwen an, m di nou depi nou vini. Nou konn sa deja, e pa djòlè, konte m ap konte nou. E m toujou konte nou. Ou konprann? Se sa k fè m toujou tèt frèt, mwen menm ki te pou nèg anlè a konbat mwen, mwen menm. Ensètman, e chèf de lapolis la pran responsablite w a enspektè sa w plase nan Tomasen an. K ap fè foulay. Mache tiye inosan, di se nèg ti makak, pran moun al tiye yo, fè tenten, di se nèg ti makak, pran responsablite w a enspektè sa tande chèf de lapolis la, kòm e ou k te plase l lè m te konn reyinyon yo, e ou k plase l menm, e ou k plase l, ap vin mache tiye moun nan Tomasen an la. Inosan ankò, e pa e inosan senpman. Malgre w ba yo cha, wè, malgre w ba yo cha, e pran m sou pran yo nan cha, e pa se nèg sa yo m swaf yo, Edgar, Carlos, Cangé. Toto tou e pa sou ti granmoun ou ye ou pa ka mache, sa k fè ou gen chans tande. Ou gen chans, sa se ou enpeche m viv lakay mwen. Ou konprann? Ou konprann? Poutèt enterè m w ap ban m non bandi, non vòlè, e pa vre? Pandan m se timoun nan zòn mwen, m grandi nan zòn mwen, m fèt nan zòn mwen, ou vle mete m deyò. Ou konprann? Enpeche peyizan yo viv. Peyizan yo plante yo te konn plante. Tande? Ou konn sa yo konn plante deja? Se chou, kawòt, pwawo. Ou konprann? Se sa yo konn plante. Gade kounye a la, sa w fè, ou bouche tout pasaj moun nèt. Tout moun Laboul ki te konn fonksyone, ou mete yon eta de nèg anlè, e gon sab k ap fonksyone anlè a, depi yo nèg yo wè kamyon k ap chaje nan min sab la, ou fè tire dèyè yo. Bon, kounye a la, mwen pale a enspektè a, enspektè a li menm li di, e pa gon kamyon k ap pase nan Tomasen 25 lan, paske tout se toutè nou. E poutan tout se avè nou yo te ye deja. Se nou k konnen yo mwen menm. Wè mwen pa pè moun mwen menm. Ou konprann? Sa vle di la n ap bouche tout fonksyonman pèp la. E nan galèt la ou konnen se la moun yo te konn fonksyone. Nou bouche yo. Sa vle di kounye a la ki bò yo pral manje? Hein? Yo pral manje nan mouda w Toto. A tout enspektè vòlè visye w la ou met la. Gade. E. M pap di nou anyen. M pap di nou anyen. Kòm nou enpeche pèp la viv, m pap di nou anyen. Pa gen leta. Si te gen leta, m pa kwè e pa cha yo t ap ba nou, e pa cha yo t ap ba nou pou n vin fè tenten. E vin goumen avè nou la poutèt enterè nou, epi tou vin fè malerèz, malere pa ka fonksyone byen. Mache tiye pitit pèp la. Ou konprann? E sa n mache fè. E m di nou moun Tomasen nan va eskize m malgre tout sa k ap pase yo. M di nou sa. E nou konn sa ki lakoz tout bagay sa yo deja. Paske m fè tout mwayen yon fason pou te ka gen lapè nan zòn nan. Pa janm gen yon mo ki di pou tout moun te ka fonksyone nòmalman. Pa gen yon mo ki di sa. Vle di nèg la li menm se deyò l vle mete m pandan m lakay mwen. Enben oke, kòm n ap ban m pwoblèm, ban m pwoblèm mesye. Gon jou l ap jou tande. Gon jou l ap jou. E sa k fè m vin demanti nou jodi a la mwen menm. M vin demanti nou. Gade lafwa dènyè a la, yon ti vakabon, m tande yo pran yon polisye, yo pran yon polisye, li vin dèyè l nan baz ti makak, san yon kout bal pa tire. Nèg la tonbe parèt yon kote, l ap tire bal li nan kafou laboul epi li di l vin dèyè nèg ti makak. Kibò ou vin dèyè la polisye nan men nèg ti makak? Mesye sispann fè foulay tande mesye. Sispann fè foulay. M pase mesaj la pou peyi a e pou lemond tande l tande. Paske se nèg sa yo ki enpeche m viv epi enpeche moun nan zòn nan fonksyone. Se Toto menm, Toto a tout vòlè parèy li yo. Se yo nèg sa yo ki enpeche moun viv. E tout moun nan Tomasen an konn sa tou. Paske nou konnen misye deja li menm ki fonksyon l. Se sa l fè. Vòlè tè moun, vòlè byen moun. Nou pè pale, ou konprann, paske nou menm nou konnen misye gen leta a nan dèyè l. Mwen m pa ka pè pale mwen menm pou enterè m mwen menm. Paske m te fèt s on jou, m ap mouri s on jou mwen menm. Ou konprann? Enpeche ti peyizan yo fonksyone, ou konprann? Ou konprann? Menm nèg ki te konn kondi moto, se pase ba yo bal, ou konprann? Di se nèg ti makak tiye yo, di se nèg ti makak, ou konprann? Bat yo, di se nèg ti makak yo ye, tout e ti makak yo ye. Pandan m te, pandan yo tout te avè nou. Mwen m moutre nou mwen pa pè moun mwen menm. Aprè mwen menm, m pa nan abitrè mwen menm. Se moun ki fè m nan m chache mwen menm. Ou konprann? Gen anpil de nou gen chans toujou e paske m pa ko gen kontwòl nou. Men de jou m gen kontwòl nou, li p ap bon pou nou non. Ou konprann? Mesye sispann fè foulay tande. Sèl sa m te ka di nou. Epi jounalis visye fatra yo, grangou yo. Voye vant nou byen lè n ap voye l tande. Epi e sa m te pase di nou. M te pase demanti nou. Bann foulay. Madanm n ap gade sou ekran an la, madanm sila, se pa ti madanm piti. Madanm sa n ap gade sou ekran la, gen anpil moun ki viktim anba men l deja. Emisyon pa m nan, se prevansyon nou fè sou peyi an pou n ede yon seri de moun ki ka pa pran nan zatrap. Gen anpil nèg nan dyaspora ki sètèn fwa pa mezire bagay yo, ki pa kontwole tèt yo, e se kan yo pran yo konnen. Rezo sosyal yo frajil. Pa pote boure sou moun konsa sou rezo sosyal yo. Jenn fanm sa n ap gade an, E se plizyè nan Kabarè, Sous Matla, Akayè, Titanyen ki fè menm bagay sa a. Yo gen yon pakèt kont Facebook ke yo kreye. Men kòm nèg yo pa konn sa k nèg mawon an, m pral montre nou premyè fwa mwen denonse l sou paj Facebook, paske y ap swiv mwen. Premyè fwa m denonse l, kisa l fè l ale l chanje kont li. Bon m kontinye montre nou. Lè m di nou lari a pyeje, anpil moun panse se blag m ap fè. M souvan di l e m repete l isi a plizyè fwa, se pa kont m gen ak pèsòn. Se jis yon ti kout men m ap bay peyi a. Paske gen anpil bon sitwayen nou toujou ap bat pou yo pa tonbe anba men move je ki nan lari a. Manzè n ap gade la li tout kote sou rezo sosyal yo. Men l gon sèl misyon, m pral montre n sa talè. Se defann gang. Paske m di n sa, gen de kòmantè yon nèg fè anba yon piblikasyon, otomatikman sa atire atansyon m. Tande byen, sa vle di, gen de kòmantè yon moun fè anba yon pòs ke m fè, otomatikman sa atire atansyon m. Ebyen manzè wòl li, se kòmante pou defann tout chèf gang. Epi, kisa m fè? Mwen aktive ODV a sou li. M pral montre nou bagay e n ap konprann enpòtans travay mwen an. Lè m aktive ODV a sou li, epi m wè ke manzè k ap kòmante, k ap di ke li fyè paske l se madan bandi, etsetera. Epi lè n limen ODV a, finalman n al jwenn ke manzè n ap gade sou ekran an, li rele Jezama Occius. Ki se fanm, bon, ansyen, fanm Pouchon, men ni, limena tou limen, lè w wè la, se yon lòt post. Paske, dyaspora, e pou nou m ap fè sa aswè a la, fò n pridan, paske gen anpil nan nou k pa pridan. Nou pa pridan menm, nou pa menm sipòte emisyon an vre. Men Manno, moun yo pa sipòte emisyon an. Sa vle di, se prevansyon m ap fè pou nou, pou nou pa pran nan zatrap, wi. Ou wè la, sa son lòt posti l bay la, wè bèl limena tou limen, tou ranni, tou klere. N ap gade sou ekran an la, lasosyete. Sa vle di ke lè w wè l sou rezo sosyal yo, epi w menm menm ou pote boure, eben se kan w pran w konnen. Paske m di n sa, gen de tren de vi w on limena ap mennen Pòtoprens fò w kesyone li. Kiyès li ye? Kote l ap travay? Ki fanmi li? Kisa l ap fè kòm aktivite? Se yon peyi difisil. Ebyen manzè rele Jezama Occius. Nan epòk m t ap denonse l la se te madanm Pouchon. Pouchon sa a se yon nèg ki fè pati G9 aktyèlman. Men misye pat nan G9 non. Se depi lè Izo 5 segond anvayi la fito, kounye a kisa k pase? Manzè limena tou limen, l al plake ak Manno, Manno Vilaj de Dye. Kounye a Pouchon fache, li tou vin anfas nèg yo. Son peyi difisil. Kounye a li tou aranje l li rete nan bò Iska a. Epi li kite manzè li menm k ap layite kò l ak Manno nan Vilaj de Dye. Manzè rele Jezama Occius. Tande byen. Selon enfòmasyon ke n genyen, e m pral ba w dè eleman sou ekran, paske kounye a, m oblije pafwa bay ti bagay, ou konprann sa m di nou. Se manzè ki fè antèn pou anpil kidnaping ki rive sou wout la. Li pran plezi, li gen dwa vini, li vin kanpe bò lari a, Li pran pòz ap mande woulib. Mesye! Lari a pyeje pran prekosyon m di n sa deja. Lari a pyeje pran prekosyon souple. Li soti nan lari an, li pran pòz l ap mande woulib. Ou ka wè l souvan ak yon valiz nan do l. Valiz sa gen fòm yon gita. Se pa gita vre k anndan l. Se pito yon zam manch long. Madanm sa wi! E pa kòmsi madan bandi sèlman li ye non. Li pote zam tou. Je zama, manzè mama. Lè l kanpe ak valiz lan, li pran pòz ke l ap tann woulib. Valiz li nan do l sou fòm gita, alòske se zam manch long ki nan do l. Jan wap gade manzè sou ekran on danje fini aksyonè pasel pa genyen Jezama m te denonsel ki toujou ak on zanmil ki rele Deylove li toujou ak zanmi sa Deylove se madanm sa m te di nou m pral montre nou sa paske lèm pale m pa moun fou men manzè manzè Jezama Occius. Limena tou limen baw! Manzè pat janm nan bare vizaj li. Lè TT pibliye premye foto m sot pase la sou paj Facebook lan, manzè ale kounye a l chanje pwofil li, li mete sa kounye a li bare vizaj li. Yo rele m Theriel Thélucifier. M fè anpil kraze kite Facebook la deja. Ou pa remake gen anpil moun k ap joure m se sou fo kont yo ye? Se yon pakèt limena m kou m chase deja sou rezo a wi. Pa egzanp, te gen yon ekip madan, kòman mouche rele, nèg ki nan Mikanò. E misye gen yon krèy fanm. Li te voye w al Punta Cana. Epi yo ap layite kò yo sou TikTok. Epi m kòmanse lage yo la. Oh oh! Yo ale yo met kle sou tout bagay yo nèt sou TikTok. Tout videyo. Yo efase yon pakèt. Èske n pa ka vin pran rezo a ap fè lòbèy? Non, fòk nou kite espas pou moun serye vin sou rezo sosyal la. Ebyen, lè m fin denonse Jezama, l ale l chanje pwofil li, kounye a l mete kagoul. L mete, li bare vizaj li. Li bare vizaj li, pa gen pwoblèm. Okey! Èske n sonje m te di nou ke lè m t ap pale de manzè epòk sa a, se te lane dènyè, m te di n ke pandan n ap pale la a, mwen gen yon videyo manzè toutouni jiskaprezan la a wi. Ou vle wè li? Ou vle wè li? Pa gen pwoblèm. Gen yon videyo manzè m gen toutouni, men videyo a la a, men nou p ap ka wè tout malerezman, m ba nou ti pwent tèt manzè. Ou wè la a manzè defòme. Ou wè la a l defòme, pa sa? M pral eksplike n sa k pase. Mwen gen videyo manzè la toutouni nan sou biwo, menm sou biwo DV a la, toutouni sou biwo DV a, kote Pouchon al bare manzè k ap bay yon lòt sòlda plezi. E nèg yo jalou anpil. Epi sa k pase kounye a, Pouchon ouvè manzè anba baton. A, li deranje manzè ak kout baton. Tout rèl do l se mak. Deranje l, men l sou ekran la. Sa e nan videyo m t ap di nou an, m pa ka montre n videyo a, ou konprann, paske l toutouni, etsetera. YouTube p ap ban m pase avè li, ni Facebook. Sa vle di ke se nan videyo m te di n Pouchon k al kenbe Jezama, ou konprann, k ap bay plezi a yon sòlda. Misye kenbe Jezama, l ouvè l anba baton. Kounye a, lè manzè pran baton sa a, li tou kouri al jwenn Manno nan vilaj la. Se sa k fè mwen m te di, si lapolis vle bay rezilta, fòk lapolis sèvi ak sèvis ransèyman epi deside kolabore tout bon. Paske gen anpil viktim nou ka epanye nan peyi a. Men malerezman otorite yo, yo pa sou travay vre. Yo pa sou travay. Sa vle di ke se la a jisteman Pouchon pral wonfle Jezama. Men poukisa m vin sou dosye sa a aprè midi a? M pral di n poukisa, rete branche. Kidonk imaj sa n ap gade a se lè Pouchon kenbe manzè k ap bay plezi a yon sòlda epi l wonfle l anba baton. Kounye a lè n kòmanse ankete sou manzè epi nèg mawon yo atè a. Wè nèg mawon vre wi. Gon nèg mawon ki kesyone manzè. Paske l konnen l. Epi men repons li bay nèg mawon. Nèg mawon an di manzè, w ap mouri kanmenm. Men repons Jezama bay nèg mawon. Li di ke, pou m ka montre n, pou moun pa vin di o, ou toujou ap akize ti jèn. Depi w wè nèg yo ap di w sa, yo pa fin dwat non, al mennen ankèt sou yo, yo pa fin dwat non nan peyi a. Al mennen ankèt sou yo. M pa janm pale koze m pa bezwen ok. M pa moun fou, m pa ka nik annik ret konsa m annik envante yon bagay sou yon moun. Ebyen pa fè respè n, al nan gang, kou m denonse n epi oh ou toujou ap akize ti jèn, ou pa gen prèv, ou pa sesi sela, n ap gentan konnen. Lè nèg mawon di w ap mouri kanmenm men sa l reponn. Li di ke li di nèg mawon, li reponn nèg mawon. Li pa konn nèg mawon. Li reponn nèg mawon. Lè w nan game nan, e vivan ou lanmò li ye. Hein, li di, wè, lè w nan game nan, lè w nan game, e vivan ou lanmò li ye, li ye, pa gen pwoblèm. Epi l kontinye. Nèg mawon te di madan bandi, li di wi, yes, madan bandi pou lavi. E pa ti bagay piti m ap di n la. Men l sou ekran la, pran l fè tiktok avè l. Lè nèg mawon di ke wi n konnen madan bandi, li di yes,